Ok, ok. Bon, sa m genyen an, mwen ke aple tou, pa gen pwoblèm. Dakò, madanm cheri. Dakò. Yo papa, kounya m wè bagay yo chanje men, e fresh up sou fresh up wi men. Ah, ou konnen men, nèg ap distrè yo, nèg gen ti bagay nan men yo, nèg ap brase men. Oh, e sa m tande nan lari a wi men, yo di m konsa ou gen mwayen, ou gen bwas nan men w, bagay sa. Pase menm mwen menm mwen m remake sa papa, m wè kounya la nèg kon di nèg yo bagay mwen sou entènèt la, e drip sou drip. Depi nèg gen ti mwayen nan men yo, fò fè ti fresh up ou, si pa fè ti fresh up ou, li pap bon non men. Monchè, fò di m tande moun yo di anba men, e nan yon loto ou kraze men. Monchè, m te fè yon ti loto 3 chif men. Ou konnen. Anben, e di ou pap di m men, ba yo bèl lanmou la. Ah, monchè, gade, ba yo bèl lanmou, monchè. M vlèk nan dan yo, baz. Mèsi o. Depi avanyè m ap chache kòdenn. M pa ka wè kòdenn menn. Depi avanyè wi. Misye prete lajan m nan men m pou l ban m lajan m li pa vle ban m lajan non menn. Ou wè mèt jodi a la, depi m kwaze avè l, se dezò m ap pèdi ansanm avèk misye. Bay fò misye ban m lajan m. No, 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 no. Fon loto 3 chif la. Epi ou fon loto menn ou pa menm pase wè m menn. Ah, monchè, ou konnen. Ah, monchè. M te di m ap pase wè w, men pandan m wè w la la, mentnan la, ou konnen. Kòm m gon lajan la, m poko pran la, men lajan lapòs, men m gen pou m al pran la. M ap jere w bagay. Bagay. M konnen patnè mwen, monchè, ou pa ka kite m deyò, monchè. M ap jere w, monchè, ou konn patnè w menm. Patnè w p ap janm pa jere w, monchè. Anben oke, anben oke. Ah papa, ou ganye nan loto, epi depi avè ou fin prete lajan m, ou ban m lajan m, ou pa vle ban m lajan m. Monchè, nanm mèd pou ou tande, yon ti lajan mwen dwe w men nou la w ap pale men, m pa konn vann pou kisa w ap pale la men. Pa fè sa avèk yon gran nèg. Pa fè sa yon gran nèg, men pou m konn sou gran nèg la, e lajan m nan pou ban mwen. Se pa jodi a la, e tèt ou m ap kase la, baz. Ah monchè men, degaje w ba nèg la lajan l men, ou dwe nèg la, ah monchè. Ah monchè, yon ti lajan, yon ti lajan m dwe nèg la. Nèg ap jwe avèk yon milyonè men. Non monchè men. Bon, tout okontrè la, yon lajan m te pral dedwane la pou m ba misye men, m pa gentan dedwane la. Non monchè, si w dwe nèg la, peye nèg la men. Ah monchè, ou pa ka kenbe lajan nèg la men. Mèd pou nèg la men. No, no, no. Jodi a m p ap deplase la san w pa ban m lajan m non, yon ti lajan. Ou pa vle peye m, m pral moutre w yon bagay. M pral pran de wòch. No. Non monchè, si w gen lajan, peye nèg la, ou fini avèk bagay konsa monchè. Gade misye fè nèg la pete tèt mwen menn. Kòman sa, mwen menm? Si w te peye nèg la menn, li t ap pete tèt mwen menn. Nèg la pa ka tann menn. Bon, poutèt li pete tèt ou a, m ap peye pou kounya poutèt li pete. Jesus!